Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou bann bèl medam santi bon m yo. What's up, Biggie? How you doing, man? Nice seeing you, man. Sa se vwazinaj mwen k ap fè videyo avèk mwen, se lakay li m vin chèche plant sa. Ou wè fèy sa k nan men m nan? Yo rele l fèy gwayav. Èske w konn poukisa l bon bann bèl medam yo? Ou menm ki ta renmen sere pati entim ou, ou kapab pran omwen 5 fèy gwayav, ou mete l bouyi. Lè l fin bouyi, fwote l, fè twalèt de bò w avè l 3 fwa nan semèn, w ap vin vrèman sere. Ou konn sa k pi rèd la ankò? Moun ki fè sik. Sa se remèd ou wi. Men m konn se yon fèy ki pa fasil. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. What's up, my friend? How you doing, man? Bro? What's good, bro? How do you call this plant right there? So this is the guayaba plant, right? Guayaba plant. Guayaba plant. Wow. So who planted? My mother. She planted this. My mother, my mom, Hispanic woman, wonderful woman. She planted this. This Wow, let me tell them in This has been up for 3 years. What? Let me tell them in Creole. Come to the video, man. What's up, man? Wè, misye di m, pye gwayav sa, se manman l ki plante l, li gen 3 an depi l plante l. What do you use this plant for? What? This is good for medicine. For What? If you have diabetes. Koute, wi, menm ti blan konnen sa bon pou diabetic. For real? You boil this, you make a tea out of this. Oh man, I'm proud of you, man. Amazing, man. This is good for you, bro. I'm telling you, man. I'm so happy to see you again. This for you is the best thing you could do if you have diabetes. This in the morning, in the afternoon, little tea of this, and it's natural. Abòne, pataje, kite yon like. Kot sa w pa ka fè a? Bye bye.